Nou salye w nan moman sa a pou yon seri emisyon nouvèl konesans sou pawòl Bondye. Kòman w ye nan mond la e aktivite yo, kèlkeswa kote w ap tande n, bonjou, bon aprèmidi, bonswa. Nou kontan pou nou rantre lakay ou nan moman sa a pou nou chita autour de la table spirituelle de Dieu e pou nou wonp ansanm le pain de vie spirituel. Amen. Nou remèsye Bondye ki rann li posib pou nou kapab pale de pawòl li. Paske nou menm ki t ap viv san esperans, ki pa t gen okenn avni, lavi a pa t fè sans pou nou. Bondye ba l sans nan bèl pwomès de restorasyon ke nou jwenn nan Jezikri. Amèn. Se youn nan rezon ki fè ke nou pa ka pa manifeste gratitid anvè Bondye pou ses bienfaits anvè nou. Et nous n'avons pas le mérite. C'est parce que l'amour divin, ebyen, c'est quelque chose de si mystérieux ke nou pa kapab konprann, ki fè Bondye fè plan de sovtaj, plan de redanmsyon, plan de rekonsilyasyon antre nou menm avè l. Nou vle fè w konnen ke malgre soufrans yo, malgre pwoblèm yo, malgre traka yo, malgre boulvès yo, Bondye gen yon plan pou nou. Gen yon glwa k ap ret tann nou pi devan. Se pa pou rezon okenn ki fè soufrans yo sou wout nou. E se pa nou sèl k ap soufri. Il y a la création. Tout bagay ap soufri. Men y ap ret tann l'accomplissement des promesses de Dieu. Amen. E nou bezwen fè Bondye konfyans. Paske talè konsa, ebyen bagay sa yo, yo pral rantre nan reyalite. Mwen ankouraje w viv a esperans. Anvi viv, paske gen bagay k ap vini sou wout nou. Gen libète total, kapital, k ap ret tann mwen menm avè w pi devan. E se sa k fè avèk pasyans, n ap rive laba. N ap rive nan Kanaran. Bondye pa t pran Abraram nan Ur Kalde pou l mennen n Kanaran. Se sa l ap fè pou nou menm. L ap mennen nou nan syèl la. Nou bezwen fè l konfyans. Paske se an esperan ke nou ap viv. Se an esperan ke nou rive jwenn sa n ap chèche a. Jodi a, m ankouraje w. Mwen ankouraje nou tout ansanm pou nou plase konfyans nou davantaj nan bèl pwomès Bondye. Nou pral kontinye pou emisyon Konesans sou Pawòl Bondye nan kesyon sali Bondye devlope nan Abraram talè konsa. Nou kontan pou nou avè w ankò e nou di w byenveni nan emisyon Konesans sou Pawòl Bondye. Toujou pran ti chèz ou, chita pou nou kapab aprann ansanm. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Nou pral kontinye pou yon lòt emisyon Konesans sou Pawòl Bondye. Amèn. Glwa a Dye. Mèsi Seyè.